anndan voka? Pa fè live about chen mouri sa. San ti kou chawony se chen se chen mouri yo ye kap grennen vè ok moun sa pinga nou fè live de yo menm because lè w smart fò w jwe smart ou a nan tout bagay nenpòt ti mistake wap mete nan smart la demò Wap montre yo ke wap live about this, about that, about Yves Jean Louis te danse a this Yves Jean, who cares a ki moun Yves Jean Louis danse or not? Hello hello guys, byenvini ankò maten an sou chanèl lan pou yon lòt videyo. Avan menm mwen kòmanse, m vle pran yon ti tan spesyal pou m remèsye chak grenn moun ki te la avèk mwen depi nan kòmansman e ou menm ki parèt pandan semèn nan. Mwen vle pran ti tan sa a pou m di w mèsi anpil, pa bliye ou kapab toujou kite yon like epi kite yon kòmantè. Aktyalite nou genyen k ap domine rezo sosyo yo aktyèlman la a, se mari Blondedy an ki se Yves Jean Louis ki afiche l avèk nouvo mennaj li ki se yon Flonation wouj k ap danse, k ap souke kò yo sou nouvo mizik Florence El Luce an. M pap pran plis tan, banm kite w ak intro m nan pou n antre dirèkteman nan videyo a. Ann ale. Pa rele telefòn pou boug Blondedy se mari li ta sipoze pikòp ki pou di men konbyen kòb men konbyen kòb men konbyen kòb men konbyen kòb. Gad figi nèg la. Nèg la Mesye lèd. Yves pa gen tan pou l rete nan relasyon l pou l jere madanm li. Wi li gen plizyè ti fanm, m ap di sa gen. Sa gen m pa ka di l la. Bon m konn verite a wi li gen plizyè lòt ti fanm. E sa k tiye m nan w ap gade yon ti grizèt konsa, men m pa konn si se fanm li men lè w wè ti grizèt sa. Paske ban m yon ti pawòl, lè w wè ke w gen yon moun li gen yon gwo limyè briye sou li konsa, anpil moun ta renmen nan plas li. Ou son star, ou son etwal, anpil moun ta renmen nan plas moun sa. Y ap fè nenpòt bagay. E yo konnen sa yo fè a. Yo rive sou yon fason, yo aranje yo, yo fè w doudou, se sou pakèt bann bagay yon fason pou ka fè madanm ou parèt lèd. Non. Gras a Dye Blondedy travay di pou sa la. Son bagay ke li renmen, li mete tout efò l ladan l, li pap tonbe no matter what. On sèl moun ki pou ta fè Blondedy pa briye ankò se Letènèl. Paske fò nou sonje ke mizè Blondedy pase sou entènèt pou l rive la jodi an. E yo konn di w konsa nan lavi, dèfwa se pa zanmi w sèlman ki ka trayi w, men fanmi w ka trayi w tou, moun ki nan sen w ka trayi w tou. Blondedy pase anpil mizè la pou l rive la. Sonje te gon epòk Blondedy te konn la avè nou la, anyen l pap regle. M te konn di l pap travay, l al dèyè yon djòb. Men li fè efò, l fè afè l. Ou konn konbyen tan l pran menn pou kreye yon, gade pou kreye yon djaz, pou fè mizik. Se yon rèv ki te la lontan jodi an k ap reyalize. Nou mèt fè tout tenten. Bon te mèt te pran mesye Yves nal fè entèvyou avèl. Bon mesye Yves te mèt ale. Men m di sa, m pa rekonèt mesye Yves. Li marye, li still marye avèk madanm li. M pa konn si yo nan pwosès divòs. M pap vin la m derespekte Mister Yves. Ok, m pa rekonèt moun nan, m pap derespekte l. Dayè se mari Blondedy li ye. Kounye an gen anpil pwoblèm nan relasyon an, m ta swete ke sa ranje. Men lè dezòd la ap fèt la tou nan figi tout moun, wi fò l pale. Fò l pale. M pap kite n al tande l nan bouch moun. M pap kite n al tande l lòt kote. Men la nan platfòm nan la nou Tout moun ki la kap tande, vrèman gen ti toutè k vini men majorite moun ki nan paj sa li kreye avèk Blondedy Ferdinand e mwen. Si w wè m vin pale yon bagay la se paske m konnen l, m pa vin fè manti sou pyès moun. But m vekse le fèt ke nou travay trè di pou n monte yon platfòm solid konsa, nou te gen yon pakèt bann lenmi, yo pa la ankò. Chak epòk, gade chak sezon w tande ke lè se pa sa, se yon lòt ki parèt, se pa sa, se yon lòt ki parèt. M batay twò di, mwen menm spesyalman, m batay twò rèd menn. Kilè m ap, gade, kilè m ap sispann depoze zam atè? Sa vini, li parèt tèt li, baw m koupe tèt li. Sa vini, pa m koupe tèt li. M pa kite moun vin la. Chak epòk ou toujou tande gon moun ki vini, ki vin kanpe anfas. M fè yon jan kanmenm, grenn nan mouda m mete yo atè. M bouke, m bouke batay. Epi jodi an la pou m ta wè vrèman vre, aprè tout efò sa a, tout love sa a, tout share sa a, tout like lan, tout efò ke nou fè nou kanpe dèyè atis lan, e tout moun sa yo ki kanpe dèyè atis lan, se pa kòb li ba yo, paske li gen bon kè. Li pa manje pou kò l, li manje avèk moun. Wè franchman, m wè bagay lan la, m di Blondie m pa ka pa pale, m pa ka pa pale. Paske fò pèp la konn sa k ap fèt. Pou si depresyon ta tiye Blondedy, lè l mouri na va konnen aprè. Moun nan gen dwa kouche nan yon kay pou kò l bagay ap tèlman domine l. Depresyon. E nou wè lè Blondedy kè l kontan se lè l Ayiti. Lè l Ayiti kè l kontan, wè l manje, l gra, se la. Paske gen moun k ap ba l blag, gen moun ki vle mete tèt ansanm avè l pou avanse. E lè l ap pran bwa Ayiti. Epi gen dwa vin pa bò isit lakay li, li pa. E pa menm moun nan, depresyon. So, Mister Yves m twouve ke w malonèt anpil frè m. M pa rekonèt ou men ou ta fè bagay yon lòt jan. Paske sa ki yon ti jan enève m nan bagay yo, vrèman vre ou pa sipòte madanm ou gen paj ou, m wè se afè pa w, m pa gen pwoblèm wi ou fè afè pa ou, men ou sou may sòti ou jwe nan yon sou may, ou pa pouse l. Ou pa sipòte madanm ou menn. Ou pa, non. Ou pa sipòte l ditou menn. Epi kounye an la gade. La ou konnen ke dam sa li kanpe e la pou l fè kaka ou wè kèk bann radòt epi w al kanpe nan mitan latrin sa yo. Bon sensèman e pa manti ou konnen ou konn gon bèl madanm lakay ou epi kounye an la ou wè nèg la gon bèl madanm lakay li si se la bagay. Bon Blonde son moun vrèman vrè nenpòt nèg ta vin ta fè vi avè l. Bon ou wè fanm nan la l gen ti afè l nan men li vle fè efò ou pa met tèt ou ansanm avèl pou rive se kaka kap fèt nan ti grizèt ti kokorat lè wap gade ti grizèt la nan yon video fè kaka yon pakèt bann radòt mezanmi mesye mesye pa konn bagay sa menm menn majorite gason menn se chen wi pou gen bèl madanm sa kounya pou kitel se bagay sa wal fè talè mwen talè mwen resevwa yon talè tann mwen m paka pa pran moun sa se trè se trè enpòtan. M pa tande. Sa son chen mouri li ye. Pa gen anyen chen mouri a pap fè kotel ye a li pa fè live about chen mouri sa. Si sa son chen mouri li ye tout moun ki bò kotel son ti kou chawony se chen se chen mouri yo ye kap grennen vè ok moun sa pinga nou fè live de yo menm because lè w smart Fò w jwe smart ou a nan tout bagay. Nenpòt ti mistake wap mete nan smart la, demò wap montre yo ke wap live about this, about that, about Yves Jean Louis te danse a this Yves Jean, who cares a ki moun Yves Jean Louis danse or not. Nou pa sipoze fè. Sa gen la le gwo kochon. A bon fèmen nan djòl madanm nan. Le gwo kochon. M pa tande manmi Carole non kote. A bon fèmen nan djòl madanm nan le gwo kochon. A ou maledve le gwo kochon. Alo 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 alo. Le gwo kochon. M pa tande manmi Carole ditou kominikasyon an sa. Aba madan kako gen lwa. Li fèmen kounya m panse ke la rele so. Mezanmi. Kominikasyon pa pase byen. Waw. Apa madan kako gen lwa. Sak gen la. Le gwo kochon, sak gen la, apa nou pran lwa? Bon, e nou te gen manmi Carole pandan ke m tap pale an te rele. But sensèman. Hein, yo pran lwa wi. Gade yon kout pik. So, m vekse. Ok, m vekse menm. So, sa e desizyon pa m li ye. Anmwe men madan kako ap kriye wi mezanmi. M pat tande w non, ou mèt pale kounya paske kominikasyon an pat byen pase. Wi se konsa telefòn nan ye kote m rete tou prè èpòt lan. Oh ok wi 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 ou mèt mèt pale map tande w kounya. So m pa konnen si ou live so se ou m te rele pou m te pale of di Nedèz yo eske m live oubyen se avè w map Oh non ou live wi cheri ou te ou te live la te koupe. Nedèz yo please pinga nou share malpwòpte fanm sal Fanm sal anba pantalèt santi kwè chawony sa se blondedy li bezwen lap pale viv ak moun yo nou pa moun sa yo ok pa vin sou moun avèk malpwòpte sa kite moun yo kote yap fè malpwòpte a Ralph. Lè w fini desann live la, pa lonmen non moun sa yo, pa lonmen non Yves Jean Louis ok, pa lonmen non moun sa yo pa fè live de yo menm ok, because se pa bagay sa yo nou vin fè nou menm, nou pa moun Facebook ok, franchman nou pa moun Facebook, Medy Ferdinand son atis depi a 14 ans, m pap pran bagay sa nan men nou, whatever sa Yves te fè Yves granmoun, lè Blondedy avè Yves te rankontre se pat moun ki te fè yo konnen, se pa se pa fanm sal nan lelo Haiti sa, fanm santi kaka sa li ki te fè Yves rankontre avèk madanm ni, so si yo pa ansanm yo divòse whatever sa yap fè a, this is their business, ou konnen moun sa yo, Kote yo jwenn pou yo hurt Blondedy, yap hurt Blondedy. Nou menm, fò nou konn kijan pou nou ranmase pwent nan men fanm sal vakabon sal. Ou wè mwen menm, m pap ranmase pwent nan men yon ti fanm sal tankou Florence Jacques. Sa twò piti, twò sal, avèk tout tout kote se yon kolonn, yon kolonn chawony, yon kolonn moun sal, yon kolonn moun santi. Ok? Nou pa ka ap ranmase pwent nan men Florence pa fèm bagay konsa tout moun fèmen live yo epi depi son moun ka fè bagay sa sou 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 paj ou bloke moun nan. Pou nou fè yo sèvi lavi ok. Nou pa ka pran moun sa yo pou nou fè yo sèvi lavi. Se premye fwa nou tande gason divòse ak fanm. Bagay konsa pa mele m eske Blondy Ferdinand avèk Yves fè yo te lè yo te rankontre yo te marye ansanm eske se nou ki te fè yo marye eske nou te lè yap marye se yo te marye pou kò yo si jodi Yo pa ka ret ansanm, pèsonn pa ka di yo pou yo ret ansanm Ralph. Oh oh. Pèsonn pa ka di yo ret ansanm. Lè fini Ralph, ou pa ka Ralph pou ap pran pwent. Ou pa ka, ou pa ka Ralph pou ap pran pwent nan men Florence. Kòman ou fè pran pwent nan men Florence? Ou pa ka fè bagay sa. Oh oh. Non. Non, se nou ki gen pwent pou nou bay fanm. Nou pa ka pran, nou pa ka kite fanm sal santi grès ap vin ba nou pwent oh oh Yves ka kouche a fanm li vle Yves oh What the hell pi nou fè live de moun sa yo gade banm di w bagay nan nivo nou rive la Moun nan se sa yap chache ok. Yo bezwen balans because bò pa yo a son bagay dead yon bagay mouri li ye. So depi yo vide sou bò pa nou an Yves te danse avè Florence son bouzen sal li ye. E e tout moun ki bò Florence lan se yon pakèt fanm sal yon pakèt vakabon sal li ye. Ou pa ka pran moun sa yo pou vin fè yo the center of attention. You cannot do that! Blondy pa pitit Yves, Yves pa pitit Blondy. Yo youn, yo nan lari yo te rankontre. Moun divòse every Fò nou fè smart la travay. Yves gen pran fanm li vle, Yves gen dwa kouche a fanm li vle. It doesn't matter.